Fotografi, yon sijè ki ase enteresan ke nou pral pale. Donk pataje live la e nou pral pale koze. Donk Favona ki gentan la, misye Louis Louis. Wè, misye Louis Louis. Favo. Bon, ti monitò pou ka tande. Hein? M pase klè la? Oh, ah monchè, pa fè konsa. Ah, pa fè sa. Ou pa tande w? Ban m retire kas la pou wè. Ah monchè, sa k ap fèt Favo, kòman w ye? Machè nèg anfòm, nèg anfòm, nèg ap frape men. E lè w di frape, frape vle di kisa? Nèg ap frape, nèg ap goumen, nèg ap fight. W ap fè kòb. W ap mennen. W ap fè kòb. E ou l ye. Ap gade. Ok, li te enpòtan pou m te resevwa yon fotograf. E mwen fè l deja avèk Nicky Calvin, men e te lakay li. E te lakay li m te fè l. Donk m fè l avèk Nicky Calvin, m te fè li nan studio li. Pou n te fè yon ti pale sou domèn fotografi a. Men, trè resamman, Bèl Imaj poste yon foto, epi gen yon moun ki di nou èske n ka retire l paske l pa vle mennaj li wè l. Epi, dènyèman ankò gen yon bagay konsa k pral fèt, m di kyèt! Fò n manyen sijè sa a wi. Fò n manyen sijè sa a, poukisa gen de moun k al nan event ki pa vle yo fè foto l? Ki vrè rezon an? Èske gen moun ki konn di, a, m pa vle moun wè m, m panse m la, m pa vle moun bay. Epi gen anpil lòt bagay ke nou pral pale tou nan kesyon fotografi a. M panse Favona prezante l, Favona prezante w avèk piblik la, di kiyès ou ye egzakteman. E mwen vin vann relate. Pass mon bec. Sa se ekip mwen. Bon, nòmalman, e moun ki pa konnen m pou les intimes, m se Stanley. Jean Yves Stanley Marcellus, e m ne nan yon fanmi de 5 anfan. M se ene fanmi an. And then, e mwen soti Port-de-Paix. Se nèg Port-de-Paix m ye. Donk, nou travèse bò isi a la, nou gen 2 zan bò isi a, n ap frape. E jan sa prezante. E nan sosyete a, donk nou vin pale. Ok. E m t ap ranje mikwo la paske son lan m te vle l bon. E m panse li bon, m panse li bon kounya. Ou se nèg Pòdepè, konbyen tan w gen isit la? E m gen 2 zan bò isi a paske m vini la jwen. Menm jan avè m. Jwen 2021 paske lakay pa twò kòrèk. Lakay pa t fin twò kòrèk. Epi ou konnen fòk nou vin bò isi a la pou nou konkretize rèv nou. Ok. Lè w t Ayiti, ou t ap evolye nan domèn fotografi a? Bon, a vrè di, m t ap evolye nan domèn fotografi a timidman, paske nòmalman papa m te vle pou m soti yon enjenyè an elektwomekanik, paske papa m fè mekanik. Donk, misye te toujou ap tchim mwen pou m ale nan mekanik. Dayè, m te nan inivèsite Ruben Leconte. M fè 2 zan nan inivèsite sa, men malerezman, ou konnen pwoblèm peyi. Bal ap tire toupatou, moun ap kouri, epi yo te vin pran yon rezolisyon, epi nou te di tèt nou, fòk nou move. Paske nòmalman, nou pa ka rete bouje yon sèl kote, kote k pa fonksyone, epi de la etan, nou travèse bò isi a. Ok. E eksperyans lan isit la, kijan w wè l? Lè w fèk kòmanse, lè w fèk... A vrè di, m vin bò isi a. Ba, ou te vini tout òf, ou te vini a tout kòb ou, tout bagay? Se yon long istwa, men m ap eseye rezime l. Nou vin bò isi a, nou pa t vini nan objektif kòmsi pou n te pouswiv avèk fotografi a, paske nòmalman ou konn bò isi a kòman l ye. Gen plizyè ti bagay fò w eseye jere, fò w gen ekip ou. Pale yon ti kras pi fò, yo ka panse e mwen k ap mal jere w, papa. Nèg pale pou tout bagay. Bon bagay kounya. Ok, ok. Wi. Ou konnen fò w gen ekip ou, fò w gen kolòn ou, fò w gen team ou pou fonksyone, paske atè a la, pou evolye nan domèn sa la, li pa easy. Wè, toutafè. Li pa easy, epi pandan m pral pale de sa la, m ap voye yon big shout out pou DJ Kòsobèk. DJ Kòsobèk ki kwè nan jèn, ki kwè nan talan, li pran m, li di, piti, nou pral frape. Nou pral frape. Si w di m ou te nan domèn nan deja, pa gen mwayen la pou nou pa frape. Paske nòmalman nou vin isit, nou pa vin a materyèl, nou pa vin a anyen. Epi de la etan. Ou gen pou wè se yon ti pase w ap fè epi yo di w rete non fè de twa jou jiskaske w fè 2 zan. Ou fè yo voye rad pou ou. Tankou te konnen, tankou te konnen frè m, tankou te konnen. Epi pandan misye di m m avè l la n ap kontinye frape, epi tout kote misye pral jwe, m te gen ti telefòn mwen nan men m, m gen tout ti aparèy mwen nan men m, m ap fè ti foto pou misye, fè ti videyo, ou konprann? Epi de la etan misye wè kapasite mwen, epi misye di poukisa, poukisa kòmsi ou pa retounen nan domèn nan, and then achte materyèl ou epi pou w frape. Paske m la, e m se yon DJ k ap mennen, ou konnen. Tout kote yo se yon bèk. Ki byen, e youn nan DJ ki pi byen ekipe bò isit. Non, ou fè djòlè pou afè paw, pa gen pwoblèm. Ah non, monchè, sa e fo. Ou konprann, epi misye di m, Favo, nou pral frape. E konsa, e jiskaprezan pakou m kòmanse bò isi a. Ok. Men, lòt, Ayiti, lè w t ap kòmanse, nan ki medya ou te kòmanse? M te, non, nou pa t vrèman nan yon medya, non. Nou pa t vrèman nan yon medya. Dayè, nou pa t kòmsi, nou pa t kòmsi gen medya. Nou te fè ti bagay pou fantezi, pa egzanp, te gen de jèn kòmsi te konn fè bagay literè, yo te konn envite m pou m frape pou yo, bagay lè yo frape. Nou fè l, nou voye l ba yo, nou pa t vrèman kòmsi nan mande lajan. Nou te jis ap frape pa fantezi. Men la etan kounya la, bagay yo vin pran faz serye, nou oblije ap frape jan n ap frape kounya. Ok, kounya ou sot Ayiti, ou vin la, ou stab, e ou vin pran domèn fotografi o serye. E mizapa de Cosmobek, kisa w te wè ki manke isit la, menm si Cosmobek te ka di w, a monchè, degaje w antre nan fotografi a pou w vin jere m, men tou ou te ka wè yon lòt bagay ki di bon, men sa k manke m pral vin avè l nan vil la la, pandan gen anpil Ayisyen k ap soti Ayiti vin isit la, bon, sa m pral ajoute l nan pami tout fotograf ki genyen yo. Bon, e sa mwen menm m te wè kòmsi nan domèn fotografi a m te ajoute pandan pa rapò avèk tout Ayisyen k ap vin bò isi yo, m te vle kòmsi pou nou te kreye yon team. Paske nòmalman ou konnen depi gen tèt ansanm, n ap rive pi lwen. Anpil bagay ki ka fèt. Yeah, nou te vle kreye yon team epi pou n inove sa w konnen, ou ban mwen l, sa m konnen m ba ou l, and then epi pou nou avanse paske nòmalman e konsa kòmsi gen kèk team ki fèt, pa egzanp, lè n pran Oh My God Studio, ti mesye sa yo, se ti mesye kòmsi m te nan menm legliz, nan menm skout avè yo, yo fòme yon team. Yo fòme yon team, yeah. Epi kounya la lidè a pa la, li lòt bò a la, men team nan toujou ap frape bò isit. Nèg sa yo se afè pa m, se ekip mwen, e konsa m te vle frape ansanm avè yo. E sa pa rive fèt? Ou just lage l pou kò w? Non, m pa, bon, m pa vrèman di m lage l pou kò m non, paske m gon patnè kòmsi ki ansanm avè m, nou de. Ok. Nou de, lòt patnè a, misye, nou t ap frape yè swa, misye fatige, m t ap fè l vin la avè m, men misye fatige, l pa la. Men nòmalman e misye ki jere videyo kòmsi pou team nan, nan nou de a la. Ok. Donk, li te enpòtan pou nou te fè ti rale sa a sou ou menm, e Favo, paske m pa t vle antre nan sijè a dirèkteman. Li te enpòtan pou nou te konn kiyès ou ye, paske ou ka wè w nan event, sitou nan Relate, men yo pa konn kiyès ou ye egzakteman. E m ba w bagay pou bwè, e envite ki te bouche bagay isit wi, papa, e pa nou non. E ou menm ki pou ouvè l wi, ouvè l paske ti tan n ap fè a li p ap anpil. E ouvè li, e paske se sa, ba, li ka pa gwo. Ala chavay gen fòs, papa. E li ka pa gwo, men kanmenm, menm si se yon boutèy dlo, men se envite a k ouvè li, pou nou pataje yon ti tan ansanm. Donk, nou live avèk Favona maten an, la, nou pral pale yon sijè ki ase enteresan. Donk, ou pa jwenn sa nan de estidyo isit non, papa? E vre? Oh, e pa kouche sou yon kabann. Pale non apa. Lè ou pa vin la ou pa friz? Ah monchè, bon bagay, bon bagay, bon bagay. Non, bèl imaj. E pa tankou kòmsi kouche la sou yon kabann la, 5 nèg sou yon kabann epi ap pale non. Hein? Oh bon, pa, ou konn nouvèl yo. Ah, konsa pa Hein? E pa, fò di moun yo sa. Donk, wè, bon, li ouvè. E pa Favona ki ouvè l, e pa mwen ki ouvè l, se Favona ki ouvè l. Donk, se li k ap mete li la. Wi, ou ka ban m yon ti bagay paske nou pa. Mete pou ou tou. Wi. Konprann? Men sa pa anyen non, yo di m ou menm e morèt ou bwè. Non. E sa a se kado, donk se kado e anvan nou fè kwakseswa e pou nou te fè yon ti enjoy moman sa ansanm tou paske fòk ou distrè w, w a ka pale la pou w ap vale saliv ou, menm dlo m pa ka ba w. Ok Favo e ann antre nan sijè a. Gen moun nan event yo ki toujou entèdi fotograf pran foto yo. Ki vrè rezon k lakoz sa? Bon, tèlman gen rezon lè m nan event m konfwonte pou moun pa pran foto yo, menm lè m ta pran rès. Rès jounen an. M pap ka, m pap kapab. Paske chak moun ba w yon rezon ki pou, ki fè kòmsi si w ta pran yon foto l pa aza, pou delete li pou efase l. Paske nòmalman gen moun ki vini nan pwogram nan, li vin enjoy, gen moun kòmsi ki di li pa fotojenik, pa fè foto l, e li bèl wi men li pa bèl nan kamera, sa e plizyè egzanp. Gen lòt egzanp ankò kòmsi moun nan di w, Li menm li vin la, moun lakay li pa konn si l vin la. E si w pran foto l la, ou pral mete l nan pwoblèm. Yo pral okouran. Wi, ou pral mete l nan pwoblèm. Gen moun ankò ki vini avèk moun moun, yo pa vle moun moun li konnen, li la. Sa se yon pwoblèm m konfwonte anpil, anpil, anpil lè m nan event kòmsi m ap shoot. Se yon pwoblèm m konfwonte anpil, donk se prensipal pwoblèm nan, kòmsi ki konn fè pafwa, gen de pafwa m konn kòmsi pè pa rapò avèk e pran kèk moun, ou konprann, men m oblije. Moun ou di yo la, èske se fi oubyen gason e tou lè de? Lè de. Lè de. Pa egzanp, m Punta Cana, Punta Cana nan yon event m t ale, Tekova, ki te lòt bò a. M pran yon foto nan yon bal Klass. Klass ap byen depoze, bouk ap kale. Bouk ap kale, moun yo byen plake, byen pran foto a. Otomatikman flash la pati sou moun yo k ap danse a. Moun yo gentan dezaktive otomatik. Yo di bòdè, silvouplè, rann nou sèvis. Rann mwen sèvis, delete foto sa. Èske le pli souvan, foto moun yo konn mande w delete la, se pa foto ki pral pi bèl nan albòm nan, ke w ta ka mete kòm paj de kouvèti albòm nan? Monchè, se yon trè bèl kesyon. Paske gen de foto m fè, egzakteman, ou mande m delete li, kòmsi ou dezaktive m. Paske nòmalman, kliyan ki book ou a, si l jwenn foto sa ou voye pou li, l ap renmen travay la. Men malerezman, ou pa ka vyole moun nan paske se imaj moun nan. Si l di w delete foto a, ou oblije fè sa. Kounye a, kijan yon fotograf santi l pa rapò a tout sa yo? Bon, nòmalman, se yon bad sansasyon li ye. Se yon move sansasyon paske nòmalman, w ap sou chan travay ou, w ap veye moman yo pou kaptive kòmsi pou rete. Paske nòmalman, anndan event lan, se kòmsi imòtalize w imòtalize yon moman kòmsi k pase, ou fè moun viv ki pa t deplase, ou fè moun viv moman sa, men malerezman, moun nan ki di w e moun li pa t konnen se la, ou dimwens li sot a yon moun la, moun nan pa konnen si se moun li, ou oblije fè sa, ou oblije delete li. Ou oblije delete li, donk, menm lè se yon bèl foto li ye, ou oblije respekte moun nan. Sa rive w ou jwenn yon frè oubyen yo ba w yon bagay pou di kou w delete yon foto ke w te gentan pibliye anvan moun yo ka pa t menm. Wi, wi, sa rive m. Gon lè m te nan Willett. Gon lè m te nan Willett and then m remèt travay Willett la epi moun nan, li di m sa wi, li di m pa bay foto a men sa pa vini m a lide, jan w sot di a foto a tèlman bèl. M remèt foto a epi moun ki te an chaj pou poste foto sou paj la. Li pibliye foto a epi li ekri m. Li ekri paj la, li ekri m pèsonèlman. Li di, Brother, poukisa w fè m sa? Poukisa w fè sa? Poukisa w fè m sa? M di w pa bay foto a, delete li. Se la etan m ap raple m. Paske ou jwenn plizyè, plizyè moun k ap ekri, k ap di. Wi, k ap ekri w, k ap di w menm bagay la an menm tan, ou pa ka sonje kiyès. Pandansetan foto a bèl. So, m bay foto a, men kòm se pa volontèman m bay li. E le pli souvan tou konn se de nèg ki swa gon fanm lòt bò k ap okipe yo ki panse y ap dòmi. Ah, bon isi a gen anpil ka sa. Nèg yo konn panse y ap dòmi, madanm yo konn panse y ap dòmi, menm jan tou konn gen de fanm tou, nèg ap okipe yo panse ke y ap dòmi epi tou nèg la e fanm nan oubyen yo chèche yon zanmi, yo al nan pwogram, lè konsa yo chèche yon tou. Men kounye a e Favo, delete foto a, pa lage l, èske li vin kounye a yon Ann di, si yo ba w, yo di w delete yon foto, ou pa delete li, èske li vin yon sib kounye a pou ou kòm fotograf ki nan event yo? Depi moun nan wè w, li kache l kouri. Bon, li ka yon sib pou ou, konsa l gen dwa pa yon sib pou ou. Sa pral depan de pèsonaj la, moun nan. Pase nòmalman, si yon moun w ap frekante chak jou, ou wè l ak plizyè moun, ou wè l ak moun diferan chak jou. E vre? Pandansetan, Ou jwenn ka sa yo brother, men m pa ka kòmsi. Ou pa ka. Alèz si w jwenn ka sa yo. Nan vil la la moun ou rekonèt. Hein? Chak jedi li nan ta yon moun diferan. Pa fè l konsa, pa fè l konsa Rachelè, pa fè l konsa. Non, men nou vin la nou pale yon sijè kòmsi. Wi, men toutafè, n ap avanse ladan l. Li sansib, n ap vin ladan l. Men m ap pale w de event kòmsi, pa egzanp bal yo. Èske w konn Stéphanie Charles? M pa wè kiyès non. Èske w konn Makoul? Wi, m konn Makoul. Makoul pa konn entèdi w pran foto l? M konn Makoul. Non, okontrè, Makoul ap pede di m anpil vye koze kèk jou la, paske m gen kèk foto m bay Makoul. Ok, sa vle di li safe. Li te gon zanmi l ki t ap fete. Men foto yo la, foto yo foukout Makoul. Donk Makoul safe. Donk se moun ki pa safe yo, fi kou gason. Non, Makoul toujou vin enjoy li, m toujou wè l ap bay zanmi l pou kò l. Wi, sa vle di pa gen gason, Makoul pa egare. Ann avanse. Wi, jan m di w lan, e lè kòmsi ou wè moun nan nan plizyè pwogram diferan, and then li pa pou kò l, li toujou avèk de moun kòmsi li toujou akonpanye. Moun sa toujou di m konsa, men lè w ap plede wè moun nan konsa w ap plede frekante l la, ou vin kòmsi ou vin familyarize w a moun nan paske chak lè w wè l, li di w pa fè foto l, li di w pa fè foto l. Depi nan pòt la? Ah, m klè sou sa monchè, depi nèg a wè m kenbe kamera m ap sèt. Li di brother pa pran foto m non. Men m tou gentan konnen kèk moun, moun ki toujou di m sa, yo di m pa pran foto m, m pa pran l. M tou pa pran l. Ok, pa sware nan, si n ta, bon, si nan yon mwa gen 4 oubyen 5 jedi, e imajine w gen 20 moun, anndan ka pran 100 moun, gen 20 moun ki di w pa pran foto l. Albòm nan, chak jedi, èske l p ap menm jan an? E pou w wè menm vizaj yo? Bon, etan done ke, bon, jiska prezan, sa w di a la, li pa statik pa rapò avèk nou gen pli, e chak jedi nou pa gen menm kliyantèl yo. Toujou gen moun ki vini, pa egzanp, gen moun se foto yo wè sou paj la, yo vini, epi yo vini enjoy yo, yo vin pran foto tou. Men kòmsi si moun nan di nou pa pran foto l, nou oblije respekte chwa l paske se imaj li. Ou konprann, nou oblije respekte sa. Ok. Kounya, an nou rantre nan dezyèm faz emisyon an. Ki enpòtans fotograf nan yon event? Bon, nòmalman, fotograf la, fotograf foto menm, gen enpòtans li nan yon event. Bon, prèske nan tout sa k ap fèt kounya la, a lèd de teknoloji a, foto gen enpòtans li. Poukisa? Paske nòmalman, ou ka ap viv yon moman la, ou gon zanmi w ki pa t la, ou dimwens, aprè dèzane ou te la, ou fè yon foto de tèl kote, ou di, sa a, se foto m te fè tèl kote, ou gen genyen l kòm yon referans pa rapò a yon kote. Ann pran egzanp, gon festival ki toujou fèt, m wè l ap fèt Miami kounya. Gen moun kòmsi ki te Ayiti ki ale nan Biden kounya la. Avan pwogram nan l ap pòs foto, oubyen aprè pwogram nan l ap pòs foto l te nan festival ki konn fèt lòt bò a pou l moutre ke s on bèl moman l te pase pa rapò avèk pwogram nan ki leve, ki pa fèt Ayiti ankò ki fèt USA kounya. L ap di w konsa se yon bèl moman l te pase, zanmi l ki pa t ka vini, l ap tou, l ap konseye zanmi l lan ale pou pran kèk foto nan yon pwogram konsa. Sa vle di, foto gen yon enpòtans kapital nan every event k ap fèt atravè lemonn. Ok. E depi yon bon bout tan, foto te vin yon bagay ki enpòtan. E lontan, moun te konn al fè foto, ou kanpe, ou al nan estidyo, e yo mete w, yo mete yon background pou fè foto, ou konprann, bout foto oubyen foto, e kòman jan yo konn di la, foto tout kò w nèt, e idantite oubyen foto idantite, epi gen lòt foto wi yo konn fè. E w ap pale de fantezi, foto fantezi ak foto idantite, e yo vin kite stad anndan estidyo a, yo sòti deyò, toujou chak dimanch lontan lè w rive sou plas Klèsin nan, ou wè pil moun ap fè foto, men yo toujou mete menm fon an dèyè yo tou, ou di mwen si yo pran vi k anlè a, sa depan si ki kote. E kounye a vin gon kesyon de photoshoot, chak avan nèg la oubyen fanm nan ap fete, li fè photoshoot, ti bebe a pral fèt, depi nan vant yo fè foto pou manman, bagay sa yo, lè l fin fèt yo fè foto, baby shower yo fè foto, tout sa, donk foto a vin yon bagay ki enpòtan nan vi tout moun, se pa sèlman nan konsè evanjelik oubyen nan bal, men tout moun ta renmen gen foto kòm souvni, e gen moun ki sa se prime pou yo. Y ap fete le 15 la, depi le 12 yo gentan fè foto, le 13 yo gentan gen foto, 14, wi. Gen moun la yo fè yon gwoup pou yo voye foto ba w pou poste pou yo ki ap fete pou fè, wè. Ok. Donk la se metye a. Men kounye a nou wè moun k ap pratike metye a. Lontan ou te konn wè fotograf yo avèk de seri de gwo rad, bagay sa yo, gen jile sou yo, e depi w wè nèg la, Sa pral depan. Depi w wè nèg la ou gentan santi se yon fotograf lontan. Bon, e sou koz, ban m pran l pa anba, sou koz, sou kesyon jile a, pa egzanp, yon jounalis, yon fotograf politik, nòmalman w ap toujou wè l idantifye l, fò l gon jile sou li, epi fò l gen badj li sou li. Pa egzanp, si gon manifestasyon, fò w ka idantifye si se yon fotograf ou ye oubyen si se yon senp manifestan. Paske nòmalman, si se foto w ap fè, fòk ou gon idantifikasyon fòmèl ki pou montre ke se foto ou vin fè, se pa kòmsi se lapiblik ou vin twouble. Men, sou kesyon photoshoot ou pale a, pa egzanp, photoshoot, li vin kòmsi se yon bagay ki primòdyal nan lavi kèk moun pa rapò avèk, jan w sot di a, si moun ap fete nan jodi 23, depi nan 20, 18, 19, li tcheke yon fotografè pou fè kèk shoot pou li, and then pou l voye bay zanmi l, fanmi l, pou poste pou li. Men dan le tan, lè te konn gen, sa w sot di a la, li te plis rete nan kad kòmsi al nan studio, pa egzanp, kounye a la, fotograf la pa oblije al nan studio pou l fè yon shoot pou ou. Li gen dwa vin lakay ou, si w gen, si pa egzanp lakay ou gen bèl salon, e dekò lakay ou byen fèt, epi fotograf la debake avèk tout ekipman l, li vin fè foto pou ou, epi aprè kèk, lè w fin peye l, epi li voye foto yo ba ou. Donk, se nan kontèks sa a, kòmsi, fotograf, foto an swa vin gen tout enpòtans li vin genyen kounye a la pa rapò avèk teknoloji a. Ann rete sou kesyon jile a. Gen anpil fotograf, anpil moun konn estime ke nèg yo pa fre, kòmsi nèg yo, paske se fotograf yo lage yo nenpòt jan, vay ke vay, yo vin fè foto nan event. Yo vini nenpòt jan. Nenpòt jan, vay ke vay. Bon. Nèg la lè l bese, lè l chita l ap fè foto, wè tout fant dèyè nèg la, kòmsi san chemizèt, bagay sa yo. Bon, e pou mwen menm, nan ekip pa m, e mwen menm pèsonèlman, nou menm nou jere sa. Nou jere pati sa, paske nòmalman, depi yo di w fotograf, pa vle di fòk ou pa pwòp. Ou konprann? Pa vle di fòk ou pa pwòp, sa vle di, èvè kote nou prale a, nou toujou gen estrik minimòm nan sou nou. Nou toujou gen tout ti bagay nou sou nou, tout ti ekipman nou byen fre, epi pou nou parèt, pou nou satisfè kliyan. Paske nòmalman, anplis ou vin vann yon bagay, y ap gade w tou. Gon pwovèb ki di, jan w parèt yon kote, konsa yo resevwa w. Sa vle di, fotograf yo, nou oblije leve pye nou, mesye, paske gen anpil kòmsi ti plenyen pou sa. Gen anpil ti plenyen. M jwenn li tou, li rive nan zòrèy mwen. Se sa k fè m make sure ke lè m pral yon kote, nou toujou jere bèl. Ou jere. Ok. Kounye a, ann rive, si nou t ap, talè w t ap pale de photoshoot. Kounye a, ann rive nan seyans foto yo. E anvan m touche pwen ekonomik lan, gen de seri de fanm ki konn estime ke yo vle fè yon foto toutouni. M konn ta pral rive la. Kòmsi talè, non sèlman foto toutouni, epi y al fè l yon kote tou, sa yo di w, y ap vin fè l lakay ou, oubyen vin lakay yo, oubyen ann fè l nan yon otèl. Donk, ou pa ka fè yon foto toutouni nan lari. Donk, kounye a la, konn gen nèg ki konn di tou, le pli souvan, yo p ap kite fanm yo fè foto toutouni pou fotograf ap fè foto yo. Swa a kilòt, oubyen san kilòt, kòmsi toutouni. Ya. Men pòz yo tou konn yon ti jan trè ekstravagan tou. Ya. Non, sou kesyon foto, foto toutouni yo, nòmalman, si ke ou se yon pwofesyonèl, yon kliyan rele w pou fè, pou vin fè yon nude pou li. Foto, paske nòmalman, w ap toujou jwenn sa. Paske kliyan an li menm, sa l bezwen e konsa ou ba li l. Donk, si kliyan an di w li bezwen fè yon foto toutouni, ou menm se pwofesyonèl ou ye, ou pa gen dwa ale odela de sa moun nan mande w la. Lè w jwenn òf sa yo, kòman w santi w? Bon, lè m jwenn òf la, nou travay, nou travay epi yo peye nou. Nou travay e. Yo peye nou, nou travay nòmalman, pa egzanp. Foto a gon bagay ki ladan l ki rele edite. Nèg yo di m se nan editing nan bagay la ye. Se la w ap jwenn, w ap jwenn feeling nan. Tout travay la nan editing nan. Paske nenpòt moun ka cho. Wi, w ap jwenn feeling nan nan editing nan. Non, nou pa pran feeling. Pa fè l konsa. Kòman sa? Sa w fè konsa? Pa fè l konsa, machè. Nou pa fè sa. Nou pa pran feeling. On fi ap fè foto toutouni, e ou k ap edite l, e ou k ap zoome l, k ap retire tout bagay. An deyò de tout sa w di a, pwofesyonalis la, se li k konte. N ap travay, èvè jan w te ye a, ou te mèt ni, ou te mèt parèt jan w ye sou nou an. Nou pa gen bredeng, n ap bredeng. Ann pran egzanp Djoulie w ap fè foto toutouni. N ap travay pou Djoulie. Klè, nou klè sou sa. Nou pa gen kenn anyen, nou p ap leve, nou p ap anyen. Chasi. Tout moun ou site la nèt, n ap travay pou li nòmalman. Depi ou peye nou, nou vin travay pou ou, nou ba w foto. Kounye a, kijan fotograf la santi l e èske sa konn rive gen de nèg ki tou pwofite fè yon avans? Ah, ou pa bezwen peye m ou di mwens. Ah! Oubyen fi a konn tou pran sa epi li jere nèg la pou l pa. Sa poko rive m non, kòmsi pou m ap travay yon kliyan epi pou l fè m avans, pou l di m konsa, oubyen pou m fè l yon avans tou. Sa poko rive m non, paske nòmalman, an depi de tout bagay, nou wè e kote pwofesyonalis la dabò, apre de tout bagay. Paske nòmalman, gen moun kòmsi, yo gen dwa montre yon moun pou ou, epi yo di konsa al fè tèl foto, epi sa w tande a la ou nan sòs. Ah, li danje. Trè danje, trè, sitou foto toutouni. Kèt. Sitou foto sa. Ou fè anpil foto toutouni nan vil la la? E malerezman, nou pa fè anpil non. Men nou gen kèk booking pou li la, e paske nou gen kèk bagay n ap jere a Willet ki fè n poko al fè l. Men antretan, depi bagay la, depi bagay yo vini, n ap fè l. Ou gen nèg ki viktim konsa nan bagay sa? Nan domèn nan pou foto, non, m pa genyen. Men gon nèg ki, m gon patnè m ki rele Jules Nicky. Se frè m. Jules, wi, m konn sa. Jules la vre. Misye se frè m, sa frè pa m. E sa, Nicky fotografi, e sa. Misye se frè m, sa frè pa m, misye fè anpil foto bagay sa. E sa misye renmen, m santi sa. Misye fè sa anpil. Ok. Bon, e. Nou live toujou avèk Favonay, Favo Fotografi, Favonay Fotografi ke n ap fè yon ti bat bouch la sou kesyon fotografi a. Ou wè la pa gen buzz, ou p ap tande moun, ou p ap jwenn anpil moun, men sa pa deranje anyen. Donk n ap fè travay la. E lè w pale de danjere oubyen danje ki gen nan sa. Lè w pale de kesyon sa ki vrèman danjere, pati sa nan fotografi a ki vrèman danjere, kisa w vle di pa la? Monte moun kòmsi. E bon, pou m franch avè w Bachelè, cette histoire moute moun nan, se tande m, e kounya la, pandan w repete l la m tande l. Non, lè m di w moute moun nan, ou vle di m yo ka moute, ou te di talè yo ka moute yon moun pou ou. Ah, ok. Non, pa pou mwen pèsonèlman. Non, yo ka moute yon moun pou fotograf la. Pou fotograf la. Moute moun nan nan ki sans? Lè m di moute moun nan, pa egzanp, si w yon nèg ou chanèl, alegzanp, ou pa ka wè fi, ou pa ka wè ki jip, li fasil pou yo moute yon moun pou ou. Yo mete w nan sòs si w ap mennen. Si w se yon fotograf ki trè rekoni, epi w nan kont a yon moun la, yo ka moute nenpòt fi la, epi yo di la. Yo di al destabilize misye pou mwen. Klè! Epi fi a menm nan ka gen ki nenpòt vèsyon l bay la, y ap pran l. Pase nòmalman ou nan yon sal avè l, l ap fè foto. Wè. Si w pa trè pwofesyonèl, sa ka rive yo moute l pou ou. Ok. Èske gen anpil kòb nèg yo fè nan kesyon photoshoot la? Ant event a photoshoot, kiyès ki rapòte nèg yo? Ann di si w jwenn 5 photoshoot nan maten an, maten, alò, e nan semèn sa, e menm semèn sa ou jwenn 5 event pou kouvri, e bal, e kisa k ap rapòte yon fotograf plis? Je fèmen ban m event. M klè sou sa. Lè w di event lan, nenpòt kòb ou mande pwomotè a, li. Non, m pa di nenpòt kòb non, paske fòk gen negosyasyon. Ok. Men nòmalman, foto event yo, kòmsi yo pi fasil kòmsi la, pou jere konparativman avèk photoshoot yo. Photoshoot la li menm, tout ti detay konte ladan l. Ok. Si ou fè yon photoshoot pou yon kliyan, kòmsi ou pa byen vizyalize l, byen gade, regade, regade, anvan ou remèt travay la, sa ka rive ou vin gon ti lakin ki parèt nan foto a la, ou tou diskredite. Y ap tou di, ah, misye pa bon, ay. Èske sa rive ou fin fè yon foto epi yon photoshoot, moun nan di w li pa renmen l, li vle refè l? Sa poko rive m non. Paske m toujou pran leson, m travay tout foto m yo nèt. M travay menm e se si menm foto event. Menm foto event, donk, sa poko rive m. Ok, kijan Favonay fè repòtaj foto l yo, sitou event yo? E èske l kòmanse, èske li lage albòm nan depi kòmansman, premye bagay ki fèt nan pwogram nan jiska lafen? Ou di mwens ou chwazi yon foto ki ka fè kouvèti la, ou di mwens ou just lage l nenpòt jan, paske sa vrèman enpòtan. Bon, jan nou kòmanse pwogram nan nòmalman, pa egzanp, event lan avèk shoot foto studio a, se de bagay diferan. Paske nòmalman, event lan li menm son bagay w ap vann pou rale lòt moun vini. Ok. E pa paske ou pa foto studio ou p ap rale lòt moun vini non, men event lan li menm, pa egzanp, si ke ou al nan yon bal la, swa yon bal Klass la, ou bon ba l yon look, fò w ka pran de moman yo, moun k ap enjoy yo, ki diferan de photoshoot. Kote m ap pran yon foto yon moun kòmsi nan event, k ap enjoy, k ap bagay, men m plis kòmsi dezaktive lè yon moun di m sa, vin fè tèl foto mwen, l kanpe konsa m fè foto a. M ap fè, e pa paske m p ap fè l non, men m plis ap pran moman yo, moun k ap enjoy. Donk, se nan kontèks sa, lè w ap kòmanse pwogram nan, ou just kòmsi kòmanse pran moun k ap vibe yo, moun k ap enjoy yo, de la etan pou vann pwogram nan. Donk li vrèman, li diferan antre, bon, ou pa tèlman poste photoshoot ke w fè, se foto event yo, donk ou kòmanse nan moun k ap vibe yo jiskaske fen pwogram nan fini. M plis renmen travay nan event ke fè photoshoot. Ok, ok. M plis renmen travay nan event. Paske nòmalman, bon, m pa konn si se gate m gate, paske chak jedi, m gon gig sur. Anplis, kòmsi ke m fè pati de bèl ekip sa a k ap frape chak jedi nan Santo Domingo. E se youn nan pi gwo pwogram ki fèt chak jedi bò isi a la. Bon, se ou k ap vann tèt ou, sa se ou. Ou konprann? Sa vle di m plis alèz nan foto event ke foto studio. Vwala, e kounya, si m ta mande w, ki fotograf ki mentò w nan domèn sa a? Ou pale ayisyen oubyen? Bon, li ka ayisyen, li ka nenpòt. Bon, m gen de zobri. Kanada. Dezobi k ap evolye Kanada, misye se yon nèg ki ban m anpil konsèy. Anpil konsèy. E se si depi lè m te fè misye apwòch la, m di l m ap bat nan domèn nan ye. Paske m t ap swiv yon space Twitter misye te fè ansanm avèk Media Room, Vicky Larose ki se pwojè Vicky. M ta dwe fè pati pwojè a tou paske m nan, nou nan domèn vizyèl. E m te tande Desobri ki t ap bay pakou l, e Carel Pèd tou. E nèg sa yo nan domèn vizyèl la, m tande yo t ap bay pakou yo. Donk, Desobri se youn nan nèg kòmsi m gen anpil apresyasyon pou li. E se yon nèg kòmsi m te ka pran kòm modèl nan fotograf ayisyen. Konprann? E se youn nan nèg kòmsi m gen anpil apresyasyon pou li. Se yon nèg ki bon anpil. Desobri Kanada. Aprè sa, pa gen lòt. Bon, gen frè m, afè pa m, Gilles Nicky. Misye move anpil. Èske sa konn rive w fè yon foto epi nèg yo di ban m moutre w yon bagay, voye l ban mwen, e m ap moutre w sa w fè avèk sa m pral fè a, ki diferans k ap genyen? Tout tan, tout tan Gilles Nicky. E lè konsa, èske ego w, èske w pa santi kòmsi nèg yo rabese kapasite w genyen antanke fotograf? Paske nòmalman, ban m di w, mwen andeyò de tout bagay nou genyen an, nou gon amitye. Yon nèg ki pa zanmi w, l p ap fè w sa tou. Ok. Pa egzanp, m konn fin fè yon foto la oubyen Nicky fè yon foto la, epi Nicky gen dwa pa renmen jan m travay li a, epi l di ban m mete yon lòt, ban m travay l yon lòt jan pou li, epi baton. Jenny P tou, se frè m, ou konprann? Se ekip mwen, n ap frape ansanm. Misye gen dwa di, si w te fè l konsa, l t ap pi bon. Menm jan tou, m te ka di l konsa, si w pran l konsa, l t ap pi bon. Ok. Anvan nou fini ti bat bouch sa, gen yon kesyon dwa dotè ki yon ti jan anraje, e anpil nèg sansib pou dwa yo, pou travay ke yo fè. Ann ta di ke yon nèg pran yon albòm foto li pòs, li retire logo Favona ladann, e èske sa rive w deja? E lè l rive, kijan w santi w e kisa w fè moun sa a? Bon, nòmalman, dwa dotè la, men kòman sa fonksyone. Pa egzanp, gen moun k ap book ou, li di w konsa, li peye w plis pa mete logo w sou li. Ok. Men la, li gen rezon l, paske l peye w. Paske l peye w, ok. Men ki diferan de si l pa peye w pwogram nan e te pou li l te ye. Li pran foto a, li retire kòmsi logo w sou li, la ou ka fè pousuit legal sou li, paske nòmalman ou vin nan event lan, li pa t book ou, ou peye pwogram ou, ou vin kreye kontni, ou vin fè kontni pa w, ou mete sou paj. Pa egzanp, m konn gen pwogram yo pa book mwen. M chwazi al enjoy, m deplase, m al kreye kontni pou m mete sou paj mwen epi pou sisite kèk moun ki vle kòmsi pou nou jere kèk bagay avè l, jere l. Men la a, m ap mete logo m sou li paske ou pa t gen deal avè m. M ap met logo m sou li nòmalman epi m poste l. Si sa ta rive, ou retire logo m nan sou li la, n ap gen ti bat bouch. Paske se èv mwen. Konn gen bèl bif antre nou? Non, sa poko rive m. Sa poko rive m. M tonbe nan sitiyasyon sa. Ok. Bon, m panse nou di tout bagay. E si gen, m pa konnen kisa w anvi ajoute, nan sans ke kisa m pa mande w la ke w ta ka pataje ak piblik la nan domèn nan? Bon, nòmalman nou pale tout bagay wi. Nou pale tout bagay e se si nou pale pwen esansyèl yo epi nou pale tout bagay. Wè. Favo, m te kontan pou m te fè yon ti pale avè w e maten an e mèsi paske w vini. Donk kote moun yo ap jwenn si yo bezwen w, kote y ap jwenn ou? Ha, e bon nòmalman e si nou bezwen book mwen, nou gen event, nou gen maryaj, nou gen tout sa n ap bezwen kòmsi pou n imòtalize tout mouvman n ap fè nan aktivite nou santi ki konte pou nou. E nou ka tcheke m sou Instagram, Favonay Photographie. And then, oubyen nou ka pran kontak ansanm avèk mwen tou, oubyen mana m tou. E paske Joana se manadjè nou tou. Kiyès ki manadjè w? Ki Joana? E Joana Nerline Jean Louis se manadjè nou. E ou ka pran kontak avè l tou. Ou di mwens tou, ou ka ekri DJ Kosmobèk, paske se frè nou. E konsa w ka jwenn nou. E nimewo telefòn ou pa bay li, medam yo? Men fò, anvan w ale, fò w di m ki fi, wi, ki. Non, pa chè, pa vin la. Nou sèl o mond. Ki fanm, non, mwen vle mande w ki fanm ki toujou al nan relate chak jedi avèk yon nèg diferan, e sa. Non, Bachelè, pa fè l konsa. Nou pa veye bagay konsa. Menm si w konnen l, ou p ap di l non. Non. Paske w ap jere ti enterè pa w tou, ou ka jwenn yon bon lè l ka vin pou kò l apre sa w bote l. Non, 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 nou pa konsa. Ou kwè sa? Nou poko janm nan bagay bote moun, bagay. Bon, yo di m yo konn ap chèche w anndan, yo pa wè w, ou gentan. M gen lòt travay m ap fè andeyò de foto a. M gen lòt kòmsi kout men m pote avèk staff la, paske nòmalman ou konnen se nou menm ki, nou pa anpil. Ti sèko nou an pa anpil e nou jere tèt nou ase byen. M voye yon gwo kout chapo pou staff la, jiskaprezan, k ap fè yon travay kolosal anndan Willy. Ou Ou konprann? Donk, e m pa konnen si m ka salye kèk moun. Ou kapab. Ok. Oh, ah, monchè. E m ap salye ti mesye At News yo sou Twitter ki branche la. E, byen, E m ap salye Makel Leos la, e Demacho. E pa lòt kote ankò? Notab. E m ap salye ti mesye sa yo. Ah, eskize m, se yon lòt kote ou ta prale. E pa lòt kote non. Sa ap entimide m. Hein? Nou menm gen dwa. Non, m ap salye ti mesye sa yo paske nèg sa yo gen, nèg sa yo, mwen gen eksklizivite yo. Ou mèt salye ti mesye yo, mèt Moro. Non, sa afè pa m. Mèt Moro. Ou mèt salye mèt Moro, sa pa deranje anyen. M pa konn de kisa w ap pale a, mach paske bagay mèt Moro sa yo. Non, men e nan vwa Mackenley m prete la, wi. Non, m pa konnen. Se kon jan di w. Non, m pa konnen. M pa rantre nan polemik sa. Paske nèg sa yo, m konn gen konvèsasyon avè yo, nèg yo ap fè yon bon travay tou. Ki pi gwo moun ki ap, kòmsi w ap challenge la nan moman an, fotograf isit la w ap challenge? Bon, mwen menm. Ou, paske ou di m Jules Nique, ou pa di m Nicky, Nicky Calvin. Nicky Calvin. Oh, sa e Studio. Frè m. Hein? Sa e frè m. Sa se frè m, sa afè pa m. Depi Ayiti, misye ap frape, dayè misye se yon nèg kòmsi ki polivalan. Misye jere ti videyo, li jere foto an menm tan. Donk, misye bon. Misye bon. Men pou challenge, pou fotograf Boston, Boston Celtic, paske m se yon nèg ki pasyone de NBA, misye se modèl mwen la, aktyèlman la. Paske e misye m pran kòm moun, m ta dwe kòmsi rive nan tarif li, nan nivo l ap fè foto. Ok. Ok. E nimewo telefòn nenpòt moun la ki sou sa, ki bezwen w la. Nenpòt moun ka ekri m, moun ka ekri m nan Instagram. M pa twò bagay sou Facebook, paske Facebook la, m pa konnen. Pandan se tan, youn nan pi bèl medyòm wi ki genyen. Ah wi, m konnen. Men m pa twò rete sou li. Men m gen kont Facebook tou, moun ka ekri m sou Facebook, Stanley Favonay. Favonay la se FAVONAY. Ok. Ok. Donk, mèsi Bachelè, m te kontan. Fò n te poze kèk kesyon paske Epi Bachelè, fò m di w sa tou, sèvis mwen pou ou. Èvè sa w vle, ou ka nèk pran telefòn ou rele m ou di Favo m pral tèl kote la, m ap bezwen w pou ede m choute si w pa ta gen moun. M klè sou sa. Ayè frè m wi, afè pa m. Pa gen danje. Mèsi anpil Favo. Bon bagay. Wè. Mèsi. Chaje ak eksperyans, m ka fè la diferans. Men sa pa anpeche ke se li mwen ke.